Yo, Mikael, ou pa janm wè Tinay, man? Misye, m pa janm wè misye non, papa. Yo, m pa gen kontwòl misye menm non, man. M pa konn ki bò misye non. An palan de sa, man, ban m di w, man. Avwè m kwaze a misye, baz. Gade misye, baz. Sa mèg pi rèd ke koridò malfektè, papa. Sa w di m la, man? Wi, man. Ah, m resi pa kapab ankò mwen menm la. M di m resi pa kapab nan ka sa ankò. Chak jou se menm bagay la. Chak mwa menm bagay la. Chak ane menm bagay la. Sa m pa ka sipòte l ankò. M pa ka sipòte sa ankò menm. Misye vin pi mal ke jan l te ye a, man. Wi, man, man. Wa di nèg la yon poto elektrik, wi, mèt la. Wotè sèlman l genyen, man. Misye te deja mèg deja, man, men kounye a ou di l vin pi rèd pase jan l te ye a, man. Ya, men misye, man. Non kaka, apa misye nan lage mouda l atè a la, man. M pa kapab ankò, mesye. Sa k genyen, man? Mesye, m gon sèl pwoblèm la, mesye. M pa ka di nou, mesye. Esplike nou, man. Ah, m pa fè nou konfyans, mesye. Nou se nèg ki trèt, m pa ka fè nou konfyans, mesye. E nou menm ou genyen. M konnen. Fòk ou ka esplike nou, man. Ou mèt pale, monchè. Si w gon pwoblèm, man. Fò n ka konnen l, man. Nou pa pale, mesye. Non, nou pa pale, man. Ou pa di moun sa ti boy, ou k pi tripotay, ou pa di moun sa ti boy. Ah, m di w m p ap di moun sa, man. Ou gen pwoblèm, ou pa p esplike moun sa, man. Ronaldinho sèmante ou p ap di moun sa. Ah, tonnè kraze m, baz. Ti boy sèmante ou p ap di moun sa. Ah, m pa menm bezwen sèmante, man. M di w m p ap di moun sa, man. Yo, pwoblèm ou se pwoblèm nou, wi, man. Ou mèt di nou sa, man. Si n ka rezoud pwoblèm nan, man. Mesye! Demen si Dye vle lendi ankò, wi, mesye. Monchè! Se yon bagay serye misye ap di a, wi, man. Woy! Men kaka.